Kòkòt, se mwen k ap mennen wi kòkòt. M wè w pran pòz ou fache. Bannann ke nanm, m ba w 30 segond m wè w pi fache pase m. Sa vle di sa m ba w la ou pa satisfè avè l. Anben, mwen a fanm ke nanm, m ba w 30 segond, kounye a w pran pòz ou pi fache pase m, ou gentan pran dra w voye sou ou. Ou gen ki w ap pale la? Kòman m fè pa pale a? Bebe. Pa fout manyen m. Nèl ki zen gen la? Se pwoblèm sa nou gen an wi. Sa vle di si m te ka ba w plis, m pa t ap ba w plis? Kòman pou pa ban m plis la? Se yon bagay ou fè la? Ou sèlman tchap tchap 2 minit epi ou gentan, ou gentan, epi w ap vin pale. Oh, ah monchè, ou pa ka ap fè bagay la konsa. Bon, se pou mwen bann nan ye. E bann nan pou mwen. Bon mwen m gentan satisfè tèt anm. Se ou mwen m ap ba w yon bagay. Konnen w pi fache pase m. Se ou se resevwa ap resevwa wi. M ba w 30 segond sa vle di li pa kont. Ah monchè, fò nou bat pou nou rekòmanse ankò wi. Anben men ou konnen, se atè a k twò di, wè, paske ou konnen m, ou wè m. Atè a k fò pa ka fè menm 2 minit la? Wi, ou konnen atè a twò di, manje jenou an, li manje jenou an. Ou wè ki jan m t ap redi. Ni sou kabann ni atè, m pa janm wè w fè yon bon bagay non. Oh, sa vle di ou pa satisfè? Non. Kot sa w bay la pou m ta satisfè a? Sa bagay ou fè la? An bon, an men si m te ka ba w plis, m t ap ba w plis. Ou pa ka fache men sa m ba w la se. An men se pou ou ye, sa m ba w la se pou w resevwa l. Ou pa ka pale pou sa, m ba w pwopoz ou pi fache pase m. Depi talè a nou fin fè yon premye, kon a m di w men nou gen dezyèm la. An ou rele sa premye? An e pa t premye menm? Ou rele sa premye? E sa papa. An tout sa m ta fè la vle di m pa bon mwen bon. Pa fè djòl mwen pale. Sa papa. Mwen m satisfè. Se mwen ki t ap fè, se mwen ki te vle satisfè tèt an m tou. Nan mouda w pou yo twonpe nou n ap pran pòz nou. Oh kòman pou twonpe m nan? Epa w mete yon lòt lojik nan fim nan. Kòman pou twonpe m nan? Hum Dye mèsi. Adje. Bon a fanm gen nonm bon sa moun ka pa. A fò gen nonm manti e pa m gen nonm si te gen nonm vre e pa sa w tap bay. E vre? Wap vin fè sanblan la di a fò gen nonm di w pa kapab. M pa kapab. Wi. Di m bouke. Epi se seramik lan ou konnen m pa t abitye ak seramik m jwenn seramik atè a. Atè a k fè m tout sa wi m tap ba w plis wi bebe. Pa touche m. Pa touche m. Oh. Pa fout touche mwen.